gwo pwen k ap domine aktyalite a isit Ozetazini, se siklòn Dorian ki kounye a kategori 2, men ki toujou rete youn nan pi gwo siklòn ki genyen, ki pase nan istwa Lèzetazini, e l deja nan pwogram nan. Nan peyi Dayiti, prezidan Sena Carl Murat Cantave, enben, fè konnen jodi a nan yon rankont ak laprès, enben, l fè konnen ke nan yon rankont, nan yon konferans dè prezidan ki dewoule yè mèkredi 4 out 2019 la, enben, yo adopte divès desizyon, pami yo, yo te estatye sou dosye senatè Onon Dieului ki ta enplike nan koripsyon. Carl Murat Cantave nan mikwo e devan kamera korespondan n nan Pòtoprens, Renan Toussaint. Premye desizyon ki pran, se fòmasyon d'une commission d'enquête spéciale ki pral travay pou yo konnen kisa ki pase egzakteman à l'intérieur de enstitisyon an. E gen de kolèg tou ki pale pou yo tou pwofite fè sa nou rele yon refòm administrativ au niveau du Sénat de la République pou ke enstitisyon an ka fonksyone suivant des procédures, n'est-ce pas, prétracées, prédéfinies. E mwen kwè ke gen yon manyè nou gen la a, nou pral fè ke revize l pou ke jisteman refòm administrativ la nou ka konn kòman pou l fèt, n'est-ce pas, à partir des procédures prédéfinies. Sa a se premye bagay. Dezyèm desizyon ki te arete nan konferans dè prezidan an, se des mesures administratives, n'est-ce pas, conservatoires kont tout moun ki enplike, n'est-ce pas, nan skandal ki eklabouse Sena a. E mezi sa yo, yo pran yo o nivo de konferans dè prezidan, à partir du décret portant révision du statut général de la fonction publique. E nou genyen de atik ke nou evoke. Il y a l'article, tout d'abord, l'article 191. L'article 191 dit pour enquête administrative. La commission d'enquête est formée et article 191 la di ke nou ka sispann tout fonksyonè, n'est-ce pas, ki enplike nan yon bagay kèlkonk, oubyen non site nan yon bagay kèlkonk, et ce fonctionnaire peut être suspendu pour des raisons disciplinaires ou pour enquête administrative. E nan atik 188.2, toujou nan dekrè portant révision du statut général de la fonction publique, twazyèm gwoup de sanksyon, gen blam nan premye gwoup, et cetera. Nan twazyèm gwoup de sanksyon an, nou gen suspension de 1 à 3 mois avec retenue de salaire. C'est-à-dire suspension de 1 à 3 mois sans solde. Donk, pou tout moun ki se fonksyonè, de moun ki nome, ki enplike, n'est-ce pas, ou ki site nan dosye sa a, paske jiska prezan poko gen kondanasyon, donk ap gon sispansyon en attendant que la justice, n'est-ce pas, li pwononse l sur la question. C'est ce qui a été décidé au regard de la loi en conférence. Afekte yo ant ansanm, yo antann yo pou ke genyen, kòm pou le sénateur Gracia, yon indisponibilité, n'est-ce pas, du sénateur Olondieu au niveau du poste de questure, n'est-ce pas, en attendant que la justice fè travay li. Parce que quand il y a un problème, la justice, n'est-ce pas, doit nous écrire au niveau du bureau. Et quand le bureau est saisi, le bureau maintenant va saisir l'Assemblée, c'est à l'Assemblée de décider. La conférence des présidents peut donner les grandes orientations, les grandes lignes, mais de toute façon, s'il y a quelque chose, c'est l'Assemblée qui avait élu le sénateur Cantave, qui avait élu le sénateur Olondieu, c'est l'Assemblée qui doit décider, n'est-ce pas, de ce qu'il y a à faire. Et pour que l'Assemblée décide de ce qu'il y a à faire, il faut que le bureau soit saisi par la justice. Et une fois le bureau saisi par la justice, le bureau va mobiliser, n'est-ce pas, l'Assemblée à l'effet de prendre les décisions appropriées. Se te Selina, e korespondan nan Pòtoprens, Renan Toussaint. Li menm ki pral di nou lòt pwen ki nan palman, sitou ke nou konnen ke premye minis nome a, Fritz William Michel, ki pase premyè etap la nan chanm depite a, gen pou l ale nan Sena a. E Renan Toussaint, kisa w genyen kòm enfòmasyon konsènan dosye premye minis nome a? Avan nou rive nan dosye premye minis la, Jacquelin, n ap ajoute ke nan konferans dè prezidan yè, ebyen, genyen senatè yo ki mande senatè Onan Louis pou li fè yon ti kanpe nan kestyon la, menm jan avèk senatè Gracia Delva ki retire kò li, ebyen, senatè Onondieu mande 3 jou fran, e 3 jou fran sa ap fini lendi pou l bay yon repons pou l konnen èske l ap kite kesti lan. Lè sa a, asanble senatoryal la ap pral chwazi yon lòt senatè pou jwe wòl kestè la. Donk, nan sa k konsène dosye premye minis nome a, ebyen, jan nou konnen l deja, genyen yon fòme e atravè konferans dè prezidan, te gen 16 senatè ki prezan, men genyen 3 non ke nan seyans k ap genyen aswè a, y ap bay 3 non sa yo paske komisyon an poko fin fòme. Donk, senatè Calmira Cantave, prezidan Sena a, di ke imedyatman komisyon an fin ajou, ebyen komisyon an pral fòme yon biwo epi komisyon an pral kòmanse travay. E lè komisyon an prè pou remèt rapò travay li, ebyen lè sa a, l a pral fikse yon dat pou premye minis nome a, Fritz William Michel, vin fè enonse deklarasyon politik jeneral li a devan asanble senatè yo. E Ronan, nou konnen ke semèn nan te make pa pwoblèm gaz la, e nou konnen te gen manifestasyon, te gen kawotchou k boule, e sesi nan plizyè vil peyi a, e kijan sa ye? Jolin, nou pase jodi jwi gaz, e kontrèman a jan sa te ye pandan 2 semèn ki sot pase la yo, malgre nou menm nou wè gen moun ki te leve depi 5 è, 6 è maten an pou al fè gaz, gen ki tounen san gaz, men jan n sot di l la, e kòmanse gen amelyorasyon paske gen anpil ponp ki ap bay gaz, sa vle di tankè gaz yo, e kamyon k ap bay gaz yo kòmanse vrèman distribiye gaz e nan prèske tout zòn metwopolitèn Pòtoprens la e yo ale nan vil pwovens yo tou. Donk nou konnen ke ensekirite a pa gen ankenn nòt ki soti sou ensekirite a, sa vle di ke gon amelyorasyon nan nivo ensekirite a? Non, men kote n ap pale la, gen katouch k ap tire nan zòn Bisantnè, poko gen desizyon apwopriye ki adopte pou nou ta ka di eradike bandi ame yo, malgre lapolis nasyonal Dayiti, bò kote pa l, fè konnen ke y ap pran tout dispozisyon pou ke yo retabli lapè nan peyi a, pli presizeman nan zòn metwopolitèn Pòtoprens, nan zòn Matisan, zòn Bisantnè, kote bandi achte. Donk, sitiyasyon an toujou rete, polis di, e yo pral pran desizyon, jan n sot di la, pou ke nan zòn direksyon sid antre kapital la, zòn Matisan, pou ke lapè retabli nan zòn sa yo. Mèsi Ronan Toussaint. Ronan Toussaint se korespondan Sèvis Kreyòl Lavwadlamerik la nan Pòtoprens ki t ap ba nou yon mizajou sou sitiyasyon an nan palman. N ap rete toujou nan Pòtoprens kote etidyan nan Fakilte Medsin ak Famasi nan Inivèsite Leta Dayiti reyalize jodi a yon mach pasifik. Rezon se pou denonse dekana fakilte a yo di ki pa respekte pwotokòl dakò li te siyen avèk yo. Yon repòtaj Masiado Vilmé. Pwotokòl dakò sila a ki siyen ant dekana fakilte a ak reprezantan etidyan yo, se yon fason pou prezève kredibilite ak transparans nan konkou dadmisyon fakilte a. Jephté Emmanuel Mathieu se prezidan komite egzekitif ak komite santral etidyan yo ki ap bay plis detay. Nan pwotokòl dakò sa, premyèman se fason ke n ap rekrite siveyan yo. Siveyan k ap siveye yon konkou yon fakilte, se yon seri de siveyan ki ta sipoze triye sou le volet. Donk pou asire yon pi bon e rezidan yo avèk manm pèsonèl administratif fakilte a. Dezyèmman nou te gen kesyon chwa dat chwa egzamen k ap nan konkou a. Chwa egzamen yo menm jan sa fèt se pa nou k vin avè l, sa fèt konsa nan tout antite nan UH la. Chwa egzamen konkou yo, yo swa yo fèt la veille du jour du concours, swa yo fèt le jour même du concours. Alòske isi a nan fakilte a, mesye dam dekana yo deside fè chwa de konkou yo a konbyen jou alavans, plizyè jou, 5, 6 jou, 2 semèn alavans. Toutfwa, etidyan sila yo ki te plis pase yon senkantèn, denonse dekana yo di ki pa respekte pwotokòl akò sila. Ebyen, à notre grand étonnement, on jou apre, dekana a deside, yo di yo p ap respekte pwotokòl akò la. Imedyatman ke yo di yo p ap respekte pwotokòl akò la, yo deside fè afè yo pou kò yo, yo mete nou menm etidyan deyò nan pwosesis la, epi y ap avanse. Yo chwazi egzamen yo lè yo vle, y ap chwazi moun yo vle pou siveyans, eksetera. E literalman se fwod ke yo bezwen fè nan fakilte a. E nou menm, konkou an p ap fèt tan ke pa gen transparans nan fakilte a. Lè nou mande transparans, yo siyen yon pwotokòl dakò, yo di men sa y ap respekte nan pwotokòl dakò a, e viz e so fakilte a sou li, nan mwens ke 24 è, misye vini, li soti yon kontrenòt, di ke akò lan p ap ka respekte. E nou menm, nou di ke fòk akò lan respekte, fòk konkou a fèt kòmsadwa, fòk pitit pèp la rantre, fòk tout moun gen menm chans pou yo pase konkou a nan fakilte a. Nou vle pou konkou an fèt nan transparans, kote ke si timoun nan li menm li fè yon mwa l ap prepare konkou l, donk se bèt li ki pou mete l anndan, men se pa ke li travay e pandansetan gen lòt moun ki pa menm travay pou y ap mete yo pa moun pa. Donk se sa nou sòti, donk nou met nou defini yon ansanm de kritè ansanm avèk dekana pou n di, donk men kòman pou konkou an fèt. Dwayen an dakò, li siyen yon pwotokòl dakò, li li, donk li apwouve. Epi sepandan, aprè, dan mwen de 24 èdtan, li sòti yon lòt nòt, yon kontre-nòt, ki di ke non, li pa t aksepte avèk pwen sa yo. Donk, sa vin koz ke yo deside pou yo fè konkou an nan fòma pa yo. Nou menm, nou pa vle poutèt sa yo sòti yon nòt di yo fèmen. Fakilte a ki te fèmen nan moman Lavwadlamerik t ap chache yon responsab nan antouraj batiman an ki pou te ba nou son klòch pa yo. Toutfwa, etidyan fakilte medsin ak famasi yo ki t ap fè pase revandikasyon yo te al boukle mach sila devan rektora Inivèsite Leta Ayisyen. Masiado Vilmé, Pòtoprens, pou Lavwadlamerik. Mèsi Masiado Vilmé. N ap rete toujou nan Pòtoprens kote òganizasyon Solisyon, enben li genyen yon nouvo lokal, li di pou l kontinye lit ke l ap mennen. Nou gen deklarasyon yonn nan dirijan yo, yonn nan lidè yo, ki se Lafleur Frito. Maten an, nou pwosede avèk yon inogirasyon, anbi se biwo Solisyon, e ki se biwo tou lè Ayisyen. E n ap fè inogirasyon an e an menm tan, nou genyen envestiti dè kòdonatè depatmanto e komino n ap fè la a. E se aktivite sa a n ap fè jounen jodi an. Men a raple ke Solisyon se sosyete optimis de lit pou linyon, la transparans, lentegrite e lòganizasyon de la nasyon. Nous avons besoin des hommes intègres, des hommes capables, des hommes conscients de ce drame pou dirije peyi sa a e pou retire peyi a nan pwoblèm li ye jounen jodi. Tout anbisyon yon platfòm politik, yon pati politik, regwoupman politik, se pou l rive o pouvwa. Men nou menm nou p ap fè l menm jan an, nou prale diferaman. Nou pral travay pou nou wè sa n kote n ka rive. E paske nou pa vle echèk, pran pouvwa. Lafleur Frito se yonn nan responsab òganizasyon Solisyon nan peyi Dayiti. N ap pran poz anvan nou antre nan aktyalite a sou plan entènasyonal. Aktyalite a konsènan entènasyonal la, men sitou konsènan Lèzetazini, enben nou konnen siklòn Dorian, ki nou jounen jodi a, li se yon siklòn kategori 2, men li toujou gen gwo van avè l, gwo lapli, e konnya li sou zòn Kawolin, atake Kawolin di Sid tout demen vandredi a. N ap vin ak plis detay nan yon ti moman, pandan ke nou konnen ke sitiyasyon trè trè konplike nan Bahamas apre pasaj siklòn sa ki fè anpil dega, yo menm pale de plis pase 20 mò. E detay nan yon ti moman. Siklòn Dorian ap frape fò kot ès Lèzetazini ki bay sou mitan Oseyan Atlantik la, kote li pote gwo lapli ak gwo vouvarivan. Konsa move tan sa menase zòn ki plat sou kot la, kote lanm lanmè yo rive 2 mèt de wotè e menm plis ke sa toujou. Siklòn nan ki desann nan nivo kategori 2 ap swiv yon trajektwa ki mennen li tou prè vil Charleston nan Kawolin di Sid avèk van kap soufle ak 175 kilomèt a lè, tandi ke espesyalis meteyo yo fè konnen li byen pase sou eta Kawolin di Nò pi ta jodi jedi a e li ka rete pou jous demen maten, donk jis vandredi. Sant Nasyonal Siklòn Etazini an fè konnen gwo kokenn move tan sa a, ki touye jiska 20 moun nan Bahamas, reprezante yon siklòn ki blayi sou yon reyon de 95 kilomèt, tandi ke van twopikal ki akonpaye l yo genyen yon fòs de 315 kilomèt. Jounen jodi a, sitwayen peyi Bahamas genyen pou yo fè yon travay difisil pou yo leve anba move kou Dorian ba yo. Pa egzanp, li kraze plat atè zile Abaco ak Grann Bahama, kote se debri sèlman li kite dèyè. Premye minis bahamen an, Hubert Minnis, pran angajman pou l fè tout sa ki nesesè pou efò rekouvreman ak sekou yo reyisi. Station. When weather permits, and transportation resumes, I ask Bahamians and residents Antanke Premye Minis, mwen ba nou garanti m pa gen efò ki an danje yo. Bay manje ak moun ki grangou, bay kay ak moun ki sanzabri. Repons yo ap rive lannwit kou lajounen, jou apre jou, semèn apre semèn, mwa apre mwa, jiskaske popilasyon an retounen nan nòmal li. Prezidan Donald Trump, bò kote pa l, voye asistans bay gad kòt yo ak ekip sekouris k ap pote èd yo lòt bò a. Marin Wayal Britanik, Lakwa Wouj ak Nasyonzini ap founi manje, medikaman, dlo e ak tout sa moun ki viktim yo bezwen. Sant Nasyonal Siklòn Ameriken an fè konnen pandan wikenn nan Dorian pral febli, men l ap toujou gen fòs yon siklòn ki ka rive sou pati nòdès Lèzetazini e menm nan zòn Nouvèl Ekòs o Kanada. N ap swiv. Donk, sitiyasyon an trè konplike pou moun Bahamas. Fò n di ke gen anpil Ayisyen ki touche. Nou net menm pale avèk yon moun ki li menm nan Nassau, men Nassau pa sibi menm frap avèk Nassau gen anpil dlo ki rantre nan kay la, daprè sa Marcel Joseph ke nou te pale avè l depi Nassau, li di nou gen anpil dlo ki rantre lakay yo, men yo pa kraze kay yo. Men yo menm o nivo Nassau, y ap fè aranjman pou yo kapab voye pwovizyon e asistans bay moun ke yo genyen. Donk, n ap pale de kominote ayisyèn nan. E daprè nouvèl ki rive jwenn nou, se ke nan Ti Ayiti, donk nan Miami, gen tou aranjman k ap fèt pou wè si Ayisyen ta voye, enben, kot pa yo, asistans pa yo, bay moun ki afekte pa siklòn Dorian nan zòn nan, nan Bahamas. Donk, n ap swiv pou ou e n ap fè w konnen plis. Lòt pwen nan aktyalite a konsènan Lèzetazini, Prezidan Donald Trump deklare li kwè yon solisyon negosye ak Teheran posib. Deklarasyon sa fèt 24èm jou apre prezidan iranyen an, Hassan Rouhani, deklare peyi l p ap janm negosye ak Etazini, men li kapab konsidere pou l patisipe si administrasyon amerikèn nan leve tout sanksyon li enpoze sou do Teheran. Jean Robert Philippe. Administrasyon ameriken an anonse yon seri sanksyon kont yon rezo konpayi bato avèk endividi ki enplike nan vann petwòl pou finanse aktivite teworis Gad Revolisyonè Iranyen an ap mennen. Today, the United States government is intensifying our maximum pressure campaign against Brian Hook, reprezantan espesyal Etazini nan dosye Iran an, deklare gouvènman ameriken an ap entansifye yon presyon maksimòm kont Eta Islamik lan. Dabò, n ap ofri yon prim jiska 15 milyon dola pou tout moun ki ede nou mete fen nan tout operasyon finansye Gad Revolisyonè Iranyen an ap mennen avèk lòt inite iranyen ki rele Quds. Tansyon ant Etazini avèk Iran te ogmante an 2018, apre Prezidan Trump te abandone akò nikleyè Teheran te jwenn avèk 6 lòt peyi an 2015. Administrasyon ameriken an te reyenpoze sanksyon ekonomik yo avèk objektif pou sou tab negosyasyon an. They are getting killed financially. Finansyèman y ap toufe. Enflasyon an rive nan yon nivo yon ti gwoup moun pa janm wè. Se yon sitiyasyon tris ki kapab rezoud rapidman. Nou kapab rezoud li nan 24 è. I think that President Trump has had a misapprehension about Iran for many years. Jared Blanc, yon ekspè nan National Endowment for International Peace ki baze nan Washington, di li kwè Prezidan Trump te fè tèt li yon move ilizyon konsènan Iran pandan plizyè lane. Prezidan an te sedwi avèk analoji ant Iran avèk Kore di Nò. Yon rankont avèk lidè nò-koreyen an Kim Jong Un avèk Prezidan Trump reprezante yon viktwa, men yon rankont avèk otorite iranyen yo kapab vini avèk yon pri avèk tout risk ke l gen ladan l. Sèl fason pou rankont li vle a se mete yon bagay reyèl sou tab la pou balanse pri avèk risk iranyen yo kapab soufri. Jared Blanc, yon analis ki baze nan Washington, di Lavwadlamerik presyon adisyonèl sou Iran Depatman Deta anonse mèkredi 4 septanm nan kapab de negosyasyon avèk Teheran. Jared Blanc ajoute pwopozisyon Lafrans fè pou l prete Iran lajan pou ranfòse ekonomi peyi a an retou pou l respekte antant nikleyè 2015 lan kapab dezamòse tansyon yo. Men ekspè a fini pou l di administrasyon Trump lan montre klèman li pa enterese nan pwopozisyon gouvènman franse a. Jean Robert Philippe, Washington. Ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC, Etazini, eleksyon yè moun te kapab wè 10 kandida demokrat k ap chache, enben, jwenn otorizasyon pati a pou y al kanpe devan prezidan Donald Trump nan eleksyon 2020 yo. E nou te kapab wè yo yè ki t ap negosye, ki t ap pale, ki t ap fè deba sou, pa sou deba men ki t ap bay pozisyon yo sou kesyon klima. Men nou pral nan yon aspè elektoral ki pi ba toujou lè n rankontre minisipal ki jounen jodi a twouve l kandida pou vil majistra nan pou vil Brockton, ki kandida majistra pou vil Brockton, se yon ayisyen, li gen dorijin oubyen ameriken dorijin ayisyèn, li reponn kesyon Ronald César. Pozisyon pa m nan aprezan, kòm ou konnen m se konseye minisipal, djòb pa nou se fè lalwa, amande lalwa, balanse bidjè a, epi gade kisa k ap fèt anndan vil lan an fonksyon de kòb leta, pou n pa di lajan pèp lan. Lè nou vin analize, nou wè ke gon pakèt bagay k ap fèt, m ap di yo fèt san prensip, e nou panse ke nou nan yon pozisyon kote nou ka fè yon travay, nou pa di ki pi bon non, men k ap benefisye kominote a an fonksyon de edikasyon, sekirite piblik, lavi de la jenès, ti granmoun yo, biznis, ekonomi, chanje vizaj peyi a. M panse aprezan, popilasyon an deside, moun yo vle ki pou al reprezante yo a, se Jean Bradley Derenoncourt. E sa fè yo fè yon mas, non sèlman pou y al vote, men pou yo fè dè apwòch, poukwa pa, kanpay nou, pou nou di aprezan, pye bèf pou pye bèf, 2019, 17 septanm, nou pral pran kay pratik. Jan w di l la, 17 septanm ane 2019 la, se dat ki fikse pou eleksyon nan zòn Brockton nan, byen ke gen lòt dat ki fikse pou eleksyon nan lòt zòn, eleksyon lokal, byen si, nan lòt zòn nan eta Massachusetts. Jean Bradley Derenoncourt, nou konnen ke ou genyen anviwon 6 advèsè ki devan ou, ladan yo genyen youn ki se ayisyèn, 5 lòt yo se 5 ameriken. Pale nou de advèsè ki anfas ou yo. Èske w santi ke ou ap kapab gen mwayen pou w reyisi sou 6 advèsè sa yo ki devan w yo? Bon, bèl kesyon. Aprezan, sa nou kapab di w pèsonèlman, nou konnen nou nan eleksyon pou nou genyen. E nou nan eleksyon non sèlman pou nou genyen, men pou nou genyen nan yon sans kote nou pral reprezante tout popilasyon an. Jean Bradley Derenoncourt se konseye minisipal, aprezan nou nan ofis kote nou fè. Lòt 6 kandida yo, yo gen dwa pou y al nan eleksyon, sa k parèt yon ti jan biza, se ke yo pa t la. Kòm ou konnen, gen yon ensidan ki pase, yo vin parèt. Men sa n ap di w, etanke yon kandida pou majistra, aprezan konseye minisipal, n ap fè le maksimòm de nou menm pou nou kontinye fè kanpay pa nou, nan mezi ke nou kapab kontakte popilasyon an, fè pòtapòt, sa m di w, rejwenn moun ki enpòtan yo, nan sans ki konprann reyalite a, de la etan pou nou avanse. N ap viv anndan yon kominote kote popilasyon an, nou pa di majorite, santi yo fatige, yo debousole paske gouvènman lokal lan, yo santi yo pa reprezante yo. E depi le jou menm Jean Bradley Derenoncourt te moute sou pouvwa a, nou di n ap fè le maksimòm de nou menm. Non sèlman pou nou pale nan non popilasyon an, men pou n al jwenn yo, pou n al chèche yo, pou n al ede yo nan yon sans ki kapab ede yo. Djòb pa m aprezan, kòm mwen sot di l, se fè lalwa. Enben, nou pwopoze dè lwa, poukwa pa vote dan dè lwa ki ede popilasyon an. Nou sot vote nan yon bidjè ki se 450 milyon dola. Nou fè le maksimòm de nou menm pou nou balanse bidjè a. Nou mete 46 milyon pou edikasyon, 28 milyon pou sekirite piblik, 26 milyon pou lapolis, 2 pou lajan pou nou kapab ede timoun. Renancourt ki gen Ayisyen oubyen Ameriken dorijin ayisyèn k ap patisipe nan eleksyon sa yo, anpil ladan yo prevwa pou mwa septanm lan. Lòt gran dosye ankò, gran pwen nan aktyalite a, se dosye Brexit la, san di petèt ki kreye gwo divizyon nan la Grande Bretagne, enben sòti sou sitwayen òdinè pou rive sou palman an nan chanm dè komin Wayòm Ini an. Sepandan, gwo responsab nan Inyon Ewopeyèn nan, nan Brusèl, rete kwè toujou gen posiblite pou la Grande Bretagne sòti nan gwoup 28 peyi a san yon akò ofisyèl disi 31 oktòb k ap vini la. Vis Prezidan Mike Pence ki rankontre avèk Premye Minis britanik la Boris Johnson di enben Prezidan Donald Trump li menm li soutni lide pou la Grande Bretagne kite Inyon Ewòp la. Epi yon lòt gwo pwen nan aktyalite a se kesyon Hong Kong nan, enben chèf egzekitif vil la, an palan de madam Carrie Lam, enben l presize jodi jedi a, Lachin konprann, respekte e soutni dispozisyon gouvènman li pwovoke 3 mwa gwo manifestasyon an favè demokrasi. Madam Lam ki t ap pale ak laprès jodi a ajoute pwen ki pi enpòtan kounye a se mete yon fren nan mouvman pwotestasyon yo k ap vini pi vyolan chak jou e retabli lapè nan vil Hong Kong. Chèf egzekitif la ajoute li espere moun k ap patisipe nan manifestasyon sa yo konprann vyolans afekte vil la e lavi kotidyèn sitwayen yo. Madam Lam te diskite sou mezi li espere ki pral pèmèt dewoulman bon jan dyalòg sou rezon ki lakoz gwo mekontantman nan Hong Kong, men li pa montre okenn siy ki ta fè konprann li pral aksepte tout egzijans manifestan yo. Nou, se la n ap mete fen nan pwogram nan. Se te yon plezi yon lòt fwa ankò pou n te sèvi w depi Studio 18. Lavwadlamerik nan Washington, mwen se Jacques Belizaire. Bonswa.